vle jisteman regade moun ki Rachel Andral la, donk fè yon ti koudèy sou karyè ou. An rive ou Chili, ou te kòmanse jisteman egzèse li, w ap chante, ou patisipe jisteman dan de aktivite ki fèt nan sektè an deja, oubyen Rachel s on moun ki sèlman ap pwodui men ke moun poko wè sur scène vrèman Chili? Dènye fwa mwen te moute sou sèn nan yon konsè, se te an 2019. Desanm 2019, legliz la t ap òganize yon konsè epi mwen te patisipe antanke Rachel Andral. Men pou kòmanse chante avèk karyè mizikal vrèman, se an 2012. Le pourquoi, an 2019 dènye, m te gen yon pitit mwen ki te antre lavi e lamò, kote ke l fè 2 mwa sou kabann lopital, epi l fè 3 arè respiratwa, li te vrèman grav lopital. Epi youn nan ve m te fè avèk Bondye, m te di Bondye, depi l gen pitit la pou mwen, m ap chante, paske m konnen m gen lontan vrèman vre m pa chante, paske avèk travay, vi familyal, m te mete sa de kote vrèman. Men m di, Senyè, si w geri pitit lan pou mwen, mwen pwomèt ou, ane k ap vini, m ap sòti yon, menm si se yon mizik pou ou, paske m konnen pa gen anyen w pa ka fè. Choz di, choz fèt, Bondye te geri pitit lan pou mwen. Jiskaprezan, doktè poko janm ka di m sa pitit lan te gen, kote ke li te plen avèk aparèy sou li. Gloire soit rendue à Dieu, pitit lan geri, geri de tout sa, de tout mal, de tout maladi. N ap pale de dezyèm nan, pa vre? Dezyèm pitit mwen an, egzakteman, ti fi m nan. Se de la etan m di, bon, etan done ke m te fè pwomès avèk Bondye, se kounya pitit lan geri, l ap fè bri nan kay la, li lè pou m akonpli ve m avèk Bondye. Kote ke m te antre nan mizik, nan studio, tcheke kèk maestro, malgre pa t opòten pou mwen nan moman, paske covid, on ti kadò nan faz 1, on ti kadò nan faz 2, on ti kadò Wi, nou toujou nan faz yo, ou konprann? Se te vrèman yon katastwofik pou mwen menm. M te di, depi m te gentan, depi w fè ve avèk Bondye, w ap toujou jwenn difikilte. Epi m te jwenn anpil difikilte nan wout mwen vrèman. Men m te di m ap akonpli ve a, paske m te di an 2020 m ap fè yon mizik, m ap sòti yon mizik pou sa Bondye fè pou mwen. Paske te seche dlo nan zye m pou m fè lòt moun yo konnen ke Bondye kapab. E se de la etan, nou sòti mizik, mizik la sòti an mas, me, Me ane dènyè. Epi pou nou sòti videyo, egzakteman. Li fini an me, epi pou nou sòti videyo a, se te yon lòt kasket chinwa, men m te di, Bondye, depi w te gentan ban fè pwovizyon pou mwen, ou te ban mwen talan, m ap mete l an evidans pou ou. Bon, toujou mete moun sou wout mwen, epi se de la etan mwen sòti mizik la an oktòb dènye. Epi m te tou di m ap tou lanse karyè mizikal mwen avèk mizik sa. Avèk mizik sila. Ok, men li pa difisil pou ou menm, donk le fèt ke w te nan yon peryòd de pandemi, de covid 19, m sur ke ou pa t konn nan jisteman repete oubyen nan fè repetisyon chak jou, li pa difisil pou ou menm pou te kab jisteman di bon, m pral lanse karyè mizikal mwen? M panse ke se pi gwo defi mwen leve pou 2020 an. Sòti yon mizik nan plen pandemi. Kote, non sèlman nou nan pandemi, kite m di sa tou, non sèlman nou nan pandemi, se nan moman sa tou, tout Ayisyen ap kite Chili. Kote ke ou ka fin fè repetisyon avèk yon moun jodi an, epi demen se ou fè repetisyon avèk yon lòt. Wi. Epi demen ou tande l pa la. Repetisyon, lè w ap rele moun nan, ou di, kòman w ye frè entèl? Li di, ah, m pa Chili non, m te bliye di w sa, m gentan pran wout la wi. A vle di ke se te yon, gade, m priye, mwen rele, men glwa sa randi avèk Dye, Bondye toujou mete moun sou wout mwen. Lè m panse tout bagay nèt fini, bon, kote bagay la pral pi dwòl, se lè tout bagay nèt fini e nan pati videyo a. Ou pa ka jwenn moun pou w choute. Mwen nan videyo a. Nou gentan fin planifye tout bagay. Se 3 jou avan, m rele l, m di, pa bliye dimanch n ap sòti videyo, nou pral fè shooting videyo a. Li di, oh, m bliye bagay sa, m te bliye pou m te di w sa, m gentan jis Kolonbi. Li di m gentan jis Kolonbi. Kounye a m poko wè mwen menm ki pral rele yon lòt moun paske m pa gen moun ankò. Sa se de dènye zèl kat mwen. Ou pa t gen sa tou nan plan ou, kwa? Egzakteman. Paske tout bagay te gentan planifye pou videyo a. Kounye a, jou videyo a, kiyès ki pral monte batri pou jwe batri a pou mwen? Mari m pa konn anyen, anyen ditou, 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 ditou nan mizik. E sèlman mwen fè de twa kata, kata, epi l lage. Sa vle di ke depi Bondye te gentan avè w nan yon bagay, l ap sòti L ap ede w. Menm lè w pa wè anyen, ou pa wè anyen, l ap sòti. Tout bagay ap byen fèt. Paske depi w mete Bondye nan yon bagay, chak sa w ap fè pa pou Bondye san Bondye. M toujou di yon moun sa. Kèlkeswa sa w ap fè pou Bondye, bat pou Bondye ladan l pou w kapab reyisi. Egzakteman.